Mande chase w, vye espri, pou yon nèg gon kay konsa. E konplo. Li di m li gen 50 000 dola la, e poutan e dyab. Bon m dakò. Alelouya. E Jezi. E 2 Wa 6, 16, pa pè, pa krent. Sa k nan mwen an pi fò pase sa k nan dyab la. Alelouya! Alelouya! Ey! O san de Jezi! O san de Jezi! Anmwey! Sèvitè! Apa w kouri? 50 000 dola, ou panse e te fo? Bon, ou deja abitye a sa w ye a, m p ap mete tou. Kasongo yeye, mobali na nga. Kasongo mwana wewu, zonga libala. Kasongo yeye, mobali na nga. Kasongo mwana wewu. Sèvitè! Sèvitè! Kòman nèg ye frè? Sa k ap fèt? Nou la, n ap frape. Nou la avèk Jezi, n ap lite. Kòman sante a ye menm, sèvitè? Ah, nou pa bon menm. Sa k pase, sèvitè? Ban m ba w. Monchè, sa k rive m nan, se pa ti bagay. Wi, kisa ye la, sèvitè? Bagay sa, se yon bagay ki ta pran yon ane, de, twazan, wi, pou w ap esplike bagay sa. M konnen lè w nan Jezi, ou pa ka gen pwoblèm, sèvitè. Sèvitè, ou ka wè menm bib mwen, m bliye bib mwen. Tèlman m ap kouri. Bib la se yon zam li ye, kote w prale fò w ale ansanm avèk li, sèvitè. Lontan, sanble lontan bib la te zam. He, sèvitè, fèt atansyon. Oh, ou konn pèdi lafwa. Ban m esplike w bagay la. Se yon lòt, yon sèvitè legliz. Non, misye pa mache nan menm legliz avè m. M konprann. Misye gen yon kay. Bagay la twò rèd, m pa santi m ta esplike w non, pase. Wouyy. Esplike m sèvitè, paske lè w di se frè avèk sè nou ye, sèvitè. Misye di pou m vin priye avè l. Sèvitè a di pou m vin priye avè l. Etan m vin priye a misye. Wi. Wa imajine w, m tonbe sou yon vye espri nan kay sa a. Oh oh! Yon vye espri. Sa w fè sèvitè? Ha, pa di m, ou pa di m ou kouri devan espri a, paske m konnen moun ki nan Jezi toujou gen pwisans pou chase demon. Sèvitè, e pa kouri m kouri non. E se sa m konnen nan Jezi. Paske m se yon nèg ki chaje fòs, m gen lafwa mwen menm. Pale m sa, pale m sa sèvitè. Ou wè sa m di w la? Ou wè mwen menm, lè m potko chite nan levanjil, mouche m te konn fè mirak wi. E ou konnen sa k fè, bon, m ap fin esplike w bagay la, paske se nou de a kòmsi ki rastaman levanjil la. Rastaman levanjil la. Paske, e fò n met ansanm. Pou n kwape. W ap oblije ede m. M bezwen yon moun ki pou ban m kèk konsèy pou ede m. Men sèvitè, sa w fè la, èske ou mache nan sou mòn, ou jene, mache sou tout mòn pou gen lafwa menm jan avèk Jòb? M pa konn fè sa, m pa mache sou mòn. Mwen m plis kwè nan li som. Ah sèvitè, se nan mache sou mòn wi sèvitè, pou ogmante fòs espri a ou genyen sèvitè. Sa w di a l ka yon reyalite. Pou mache sou mòn, sou tout mòn. Mòn Sinò e tout kote nèt. Men aktyèl, pandan m ap pale avè w la la, e kouri m kouri wi. Ah sèvitè. M fèk sot lakay misye la, e kouri m kouri. Ou manke yon bagay. M wè espri a m kouri. Mwen menm lè m potko chite nan levanjil sèvitè. Depi 2 mwa wè map vini se li kouri wi. E ann met sa de kote. Kisa w konnen? Misye sèvitè a di m li gen 50 000 dola anndan kay la. 50 000 dola? Li voye m al pran 50 000 dola. Lè m rive, se yon vye espri m wè anndan kay la. Li ka djab wi. Men fò n fè yon plan kanmenm. Mwen k ap di w sa, misye ka dèyè m nan la l ap vini wi. Paske e kouri m kouri, li ka kouri tou paske bagay sa pa jwe. Sèvitè, nou pa ka kite kay la pou demon an non. Kòman? Gon bagay n ap fè, 50 000 dola sa nou pa ka pèdi l. N ap oblije, w ap oblije akonpanye m pou nou pran, pou nou al pran kòb sa. Sèvitè, m gen kèk tan depi m chite, sèvitè, m gen kèk tan depi m chite, m pèdi lafwa. Kòman? Men fò n ta mache sou mòn avan. Fò n ta al sou mòn avan. Pa kesyon de mache sou mòn. 50 000 dola sa n ap bat pou nou pran l, n ap pran l kanmenm. Men sèvitè, nou pa ka al pran ak gwo ponyèt. Asi demon an se nan kay la li rete menm. Bon sa w di a, ok, sa w di a, m ka manke fòs vre paske m kouri pou demon an, ou poko kouri. Bon mwen m ap oblije fè yon de twa jou sou mòn. Vwala sèvitè, se sa. M ap oblije fè yon de twa jou sou mòn. Wi, wi. Paske yon moun ki nan Jezi, ou sipoze ranpli, ou sipoze blende. Depi demon an ap vini, se met tèt atè, pi bon pase. Kòb la ban m tèt fè mal wi. Men ou pa kitan wè lajan sèvitè. 50 000 dola li di m li genyen, men m poko wè kòb la. M al dèyè kòb la, mwen rive. M wè espri a. Kòman ou wè, sou ki fòm ou wè menm sèvitè? Kòman ou wè, esplike m. Monchè, m pa wè chans pou m ta esplike w, paske m annik wè bagay la kòmsi tou de blan. Men sèvitè, men pa Bondye pa kase kou andedan sèvitè. Ou konnen nèg gen lafwa tou. Depi w gen Bib la nan men w, ou pa pè anyen. Vwala. Bondye beni w sèvitè. Bondye beni w. Mwen gen pou m sòti, m pral kot yon moun. Ok. Sa n ap fè la, e n ap pran nimewo. Kòm lontan nou pa wè. Ban m ba w nimewo m. E pou nou repale sèvitè. M pa menm wè telefòn nan men. Kay misye pou m ta retounen paske ti telefòn mwen pa tonbe lakay misye. Ok sèvitè. Paske koulè bagay sa m wè a. Koulè bagay sa m wè a. E mete bishop la pou mwen. Bishop, mèsi sèvitè. Paske m chanje non kounya. E bishop m rele kounya. Bondye beni w. Ok. Ok sèvitè m. Dakò sèvitè. Bon atò pou kouri m sot kouri la fò m ta pran ti repo m poze m. E la m te vin jwenn. E pa sa sa la. Woy! Ou la anpil wi menn. Bon sa w vin fè la ankò? Monchè m pa ka ret la la pou kò m. Ou tounen a vi wi menn. Sa k di w m kouri? Sa k di w m kouri? Ou kouri monchè. Pase lè mwa pase a, ou di w p ap rete. Ou di w p ap rete menn. Mesye! Sèvitè, m p ap tounen lakay la ankò. Ou pa wè biban m nan lakay ou a? Menm mwen pa je gaye nan tout, tout, tout gaye. Monchè, w ap oblije achte biban m ban mwen, paske mwen menm, e ou k fè biban m nan pèdi. Mwen menm ki met espri a nan kay la, frè. Ou met yon vye espri. Atò, ou di m ou gen 50 000 dola nan kay la? Lè m rive, se yon vye espri m jwenn nan kay la. M pa konnen baz. M pa konnen, mwen ki mete. Depi jou ou fin priye a m tou wè bagay sa. M gon plan. Mwen m p ap tounen lakay la. E kòb sa m p ap pèdi l non, fò m pran. Ou menm se kòb la ki enterese w menm. N ap oblije. Ou tande 50 000. M sot jwenn yon sèvitè, yon sèvitè m pa wè byen kèk tan la. Sa kisa misye di? Misye di m, sa vle di m manke lafwa. Pou m oblije al fè yon de twa jou jèn sou mòn. Enben ann tou al sou jèn, m p ap pèdi kòb mwen. W ap akonpanye m. Ann tou ale. N ap tou ale. Èske n ap kwape zonbi a fwa sa? Monchè, jan lespri fè m nan, sa vle di m santi e lafwa m manke vre. Si m al sou mòn, m ap jwenn lafwa. Paske Bondye, Jezi li menm, li te fè nenpòt 365 jou sou mòn. San manje, san bwè. N ap oblije ale san manje, san bwè. Sèvitè, m pa kapab non, m se yon nèg ki fò m manje. N ap bwè dlo frèt. N ap al a dlo frèt. Ann ale non. Nou pral lakay ou avan? Non, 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 n ap tou pase sou mòn nan. N ap tou pase sou mòn nan? Sou mòn nan n ap tou ale. Ann ale. N ap tou ale. Ou di n ap pran zonbi a? M di w n ap touye zonbi a. Yo pa konn touye zonbi tou.